Prière du matin du dimanche 25 juillet 2021. Adorable Père Céleste, en Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la, mwen di w mèsi, mwen adore w, mwen beni non w. Tout glwa, tout onè, se pou ou menm. Mèsi, Pè Sen. E nou di w yon mèsi espesyal pou gran jou sa ou te pèmèt nou te pase jounen yè la an byen. Dòmi leve, wè yon lòt jou maten an. Nouvo jou, premye jou nan semèn nan, jour de la résurrection. Jou pou nou ini nou ansanm avèk frè e sè, ansanm ak zanj yo pou nou chante, adore w, ba w glwa, onè ke ou menm sèl merite. E osi nou di w mèsi pou jou sa ke yo retire espesyal nan Repiblik Dominikèn e Ayiti pou fete tout papa. Pou rekonèt fòs yo, kouraj yo, antreprann yo, Seyè, dedikasyon yo pou fanmiy. Konsa nou mande w yon gras espesyal sou chak pè de fanmiy, yon gras espesyal, Papa, sou chak papa sa yo ki gen timoun manman abandone nan men yo, se yo ki gen pou jwe tou lè de wòl, y ap travay pou yo pran swen timoun yo osi. Yon gwo kout chapo, Seyè, pou tout papa sa yo, Seyè. E nou mande w, tanpri, kouvri yo, kouwone yo avèk gras ou, k ap travay nan solèy, nan lapli, nan chalè, pou kapab jwenn sustento pou yo pran swen fanmiy yo, pou yo ede pitit yo sòti devan. Seyè, nou mande w osi pou papa sa yo, Seyè, e ba yo fòs pou yo kontinye pi devan, papa sa yo ki toujou retire yon tan pou yo pataje avèk pitit yo, avèk fanmiy yo. E dòt ki pako fè sa, Seyè, tanpri sisite prezans sa nan yo menm, santiman sa nan yo menm. Konsa pou tout fanmiy ka toujou byen an amoni. E pou chak pitit ka santi chalè papa yo, Pè Sen. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi Seyè pou benediksyon e gras ke ou fè chak papa nan jounen sa, ki kapab jwi jounen sa, ki kapab pase l byen avèk fanmiy yo. E nou mande w Seyè pou sa yo fanmiy yo pa bay yon gran enpòtans, ki pa resalte jou sa, nou mande w fòs ak kouraj. Gen kapab santi yo tris paske yo pa gen yon moun ki fè yo sonje jou a, ki ba yo enpòtans pou sa. Nou mande w tanpri souple papa, touche yo, anbrase yo avèk fòs ou, o Dye damou. E osi nou mande w pou chak pè de fanmiy ki sòti maten an k al travay. Gen o Dye damou ki retire jou sa pou yo pase yon moman ak fanmiy yo. Men gen ki ta renmen fè l men yo pa kapab, Seyè, akoz de demande travay yo, Pè Sen. Nou mande w kouvri yo e pale aji pou yo o non de Jezi. Amèn.